Se kisa w ap vann la menm? Chiklèt sirèt. Ok, kòman w rele? Mwen rele Ismaelson. Ki laj ou? M depi w fè adolesans lan wi, m pa wè. M pa konn laj. Èske w gen frè ou gen sè? Wi. Konbyen frè ak sè w gen? M gen 2. Ki kote w lekòl? Nan Rivyè H. Kòman yo rele lekòl la? Rivyè Charles Légosier. Nan ki klas ou ye? Premye ane. Ki kote w rete? Laboul. Kote manman w, kote papa w? Yo mouri. Ak kiyès w ap viv? M ak kouzin m. Kiyès ki ba w komès la? Mwen menm. Ak ki kòb ou fè komès lan? M t ap travay nan machin. Kounye a, yo ban m ti kòb la, m fè komès la ak li. Men nou remake ou gen yon zye ki pete. Kòman l fè pete? Nan aksidan. Aksidan kisa? Machin. Donk ou pa ladan l menm? Kilè w te fè aksidan an? Mwa pase. Ou al lopital souvan pou ke yo kapab netwaye zye a? Yo poko al ake m. Poukisa? Pa konnen. Ok. Mwen fè yo al ake m la. Nan lè mwa sa pral fini la m pral lopital. Ok. Si gen yon moun ki ta renmen ede w, kisa w ap mande menm? M ta renmen moun nan peye lekòl la pou mwen. Ki dènye bagay ou ta renmen di? M ap di mwen. M ap di konsa mwen remèsi moun nan. Lè voye pou mwen, m ap di mèsi. Ok.